Oi pessoal! Nan videyo jodi a nou pral gade kijan w prezante eskiz an pòtigè. Nou gen yon ti mo klasik ke tout moun konnen ki se desculpa. Nou itilize desculpa nan pratikamente tout sitiyasyon. Sof lè w kòmanse metrize lang nan, gen lòt mo ke ou kapab itilize oubyen gen lòt moun ki pral itilize lòt mo avè w, donk se byen si w mete w nan pozisyon pou w konprann, ta? Jan m di l lan, nou gen desculpa, ki se yon klasiko. Men apa de desculpa, nou genyen com licença, por exemplo. Com licença, se kòmsi w t ap mande pèmisyon pou fè yon seri de bagay. Sa, Brezilyen gen pati sa tou, yo gen, yo fè sa anpil, lè yo ap rantre lakay ou, pa egzanp, lè yo ap rantre nan machin ou, menm si yo pran yon taksi, yon Uber, yo di, com licença. Fraz konplèt la se, com a sua licença. Epi repons lan se toda. Kòmsi moun nan di w, avec ta permission. Ayi, ou menm lan ou reponn, ou gen tout pèmisyon ke ou bezwen. Gen lòt sitiyasyon ke nou itilize licença tanben, se pa egzanp, ou nan yon tren oubyen ou nan yon bis, epi moun ki dèyè w lan li pral desann, donk li bezwen ke ou ba l espas. Li di, com licença. Sof, ou p ap souvan tande com licença totalman non, ta? Donk gen ladan yo, ou p ap menm tande tout vwayèl la yo, nèk rete ou tande dèyè do la, ks, ks. Donk lè w tande tout son S sa yo, konnen moun nan ap mande w pou ba l pase, donk ou retire kò w epi di toda, elegantemente. Nou gen lòt fòm, pa egzanp, lè moun ap mande eskiz an swa, li ka di perdão, sa se yon fòm ki un peu fòmèl, nou di perdão. Konsa tou li ka di, ai, me desculpe. Oubyen tou moun nan ka di foi mal, sa se trè enfòmèl, li di foi mal aí. Oubyen moun nan di, ah, foi sem querer. Lè sa nan tout sitiyasyon sa yo, ou ka reponn tudo bem, oubyen sem problemas, oubyen tá bom, oubyen não se preocupe. Entende? Pa egzanp la, moun nan bouskile w, li di, ah, foi mal, foi mal, foi sem querer. Tá bom. E assim vai, tá? Bon, nou gen lòt videyo ki pale de lòt bagay, lòt fòm de jantiyès. Nou gen bonjour, nou gen merci, s'il vous plaît, et cetera. Donk, si w poko gade yo, m konseye w al fè sa. Epi, toujou sonje pou download aplikasyon Jaco a si w poko genyen, tá bom? Beijos.